Frè m ak sè m yo, m ap salye nou yon fwa ankò, e ou menm k ap gade videyo sa, mwen swete ke ou an plèn fòm. Resaman, m te parèt avèk yon videyo ki pale de operasyon ke tout moun ap pale de li jodi a. Operasyon ke yo bay non Bwa Kale, m pa konnen kote Bwa Kale a, m pa vrèman konnen orijin li, kote yo jwenn avè l. Men, nou, san nul doute, nou te remake nan videyo a ke mwen menm pèsonèlman, se yon operasyon ke m sipòte a 100%. M di nòmalman nan tout sosyete nòmal, ok, sa k ap fèt la, li pa ta sipoze fèt. Paske nou parèt lèd tankou, antanke pèp, pou, si m kapab di, se de fason barbar ke n ap konpòte nou. E li pa bèl, ke lè nou kenbe yon moun, n ap rache l avèk manchèt, li pa bèl. Men sa dwe montre nou nan ki nivo yo mete nou. Paske si jounen jodi a nou konsa, se akoz de yo menm, se nou menm, se yo menm ki fè nou vin nan fason sa a. E gen anpil men tranpe nan fason ke yo redwi nou. Anpil men tranpe ladan l. San m pa bezwen ale dan lè detay, mwen konnen chak moun gen opinyon pa yo sou kiyès ki responsab, kiyès ki redwi nou, kiyès ki mete nou kote ke nou ye jounen jodi a. Men toudmenm, menm jan ke li parèt lèd, e nou dwe konprann ke vrèman nou pa gen lòt chwa. Paske jan m toujou di l, tout bèt jennen mòde. Ok? E mwen te toujou konn di l oparavan, e mwen te konnen ke se sa k pral rive. E si m kapab di w, m panse ke gen pi ankò ki pral rive. Paske lè w pran yon pèp, ok, ki se pèp lakay nou, pèp ayisyen an, ki a de bra l, ki ap bat dlo pou l fè bè, ok, pou se nan fason sa a ke y ap trete l, ke bandi ap trete l, mete moun deyò lakay yo, kidnape moun, vyole pitit nou, tiye mari nou, tiye pitit nou. Men m te mande m jiska nan ki pwen, jiska nan ki kote m t ap kite l rive. Mwen menm sa fè mwen menm te dekouraje, paske oparavan m te konn bay opinyon m, m te vin fè yon ti tan m kanpe, paske m te vrèman dekouraje. Paske m wè se yon, chak jou tande yon bagay, epi aprè 2 semèn, e kòmsi m ta di w se yon nèg yo peye pou fè yon bwi, epi kèlke tan aprè ou pa tande anyen ankò. Donk sa te vin fè m yon ti jan dekouraje. Donk se nan sans sa a mwen menm ke m di ke mwen sipòte a 100% operasyon sa a ke n ap mennen an, operasyon Bwa Kale a. Men sepandan, sepandan, fò nou pa twonpe nou. An menm tan ke n ap eseye pou nou retire, eradike bann lach sa yo, si m kapab di, mwen toujou di ke nèg sa yo se lach ke yo ye. Paske lè w gen zam sa yo nan men w, ok, se pa sou sa k pi piti pase w ki a de men l, se pa sou li w al itilize yo. Nèg ki te mete w nan eta ke w ye a, nèg ki fè w pa ka viv la, se nan dèyè nèg sa yo pou ta tounen avèk zam lan, se pa sou sa k pa genyen yo, se pa nan kan pa w, paske nou tout, tout nèg sa yo, m p ap pale de nèg ki bay nèg yo zam non, paske sa se yon lòt bagay, men m ap pale nèg ki pote zam yo, paske èske nou janm wè yon nèg ki gen lajan nan lari ap kidnape oubyen ap, li gen dwa kache pa dèyè, gen dwa se li menm ki otè lan, men se pa li ki nan lari an. Donk se ou menm yo voye al fè dwa. Menm lè w nan militè, ok, kòmandan w ta pase w yon lòd, gen yon seri de bagay ke l gen dwa di w pou fè, ou refize fè l paske ou konnen ke l pa legal. Nan pwen moun ki ta sipoze nou fè anyen ki pa legal. Donk nan sans sa, lè m wè ke se konsa ke vi nou ap pase jounen jodi an, lè ke pèp lan deside kanpe avèk manchèt pou li ban nou menm sò, pou li fè nou sibi menm bagay ke nou te konn fè yo sibi a, paske lè n kenbe, kon n ap gade jèn gason ke n ap kenbe, sa n fè avè yo, se rache yo, se trennen yo, se boule yo. Donk se menm sò lan ke y ap ba nou kounye an, donk li pa fè m mal. Li pa fè m mal. Men sa k fè m mal, se lè w tande ke gen yon moun ki inosan, ki mouri, ki mouri mal. E se poutèt sa ke m ap mande nou, nou menm ki nan lari an, nou menm ki ap batay avèk sanzave sa yo pou yon chanjman, pou yon demen miyò, nou menm ki bezwen ke pitit nou gen yon avni ki mye, m ap mande nou, sa pou nou fè, lè nou jwenn avèk yon moun sou katye bò lakay nou oubyen nou jwenn nan lari an, lè n ap fè fouy, si nou pa si ke moun sa a se yon bandi li ye, pa fè l sa w pa sipoze fè l. Dayè, si nou jwenn yon moun, m ap mande n, si n pa jwenn yon moun avèk zam sou li, paske m toujou kont sa. Menm si sa fè ke m toujou, tout moun ap pale de Muscadin, Muscadin, wi, misye, akoz de li menm, gon seri de bagay ki pa pase, men m pa janm apiye. Sitou nan pozisyon misye, m pa janm apiye sa l ap fè. Paske nòmalman, yon nèg ki pa gen zam nan men l, ou pa sipoze tiye l. Si yon nèg parèt anfas ou, nòmalman l gon zam, pou defann tèt ou, tiye l. Ou pran lavan paske ou menm si w pa pran l, l ap pran w. Men lè yon nèg kote bandi, ou parèt nèg la avèk de men l, de pye l, nòmalman nou pa ta sipoze tiye l. Wi, yon nèg parèt devan nou avèk yon zam, li gon bagay, yon zam ki ilegal nan men l, li pa ka eksplike w kote l jwenn, bon, sa m pa konnen l, nou fè sa nou vle avè l. Paske se nèg sa yo k anpeche nou viv. Se yo menm k ap fè nou pase tout tray nou. Ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk sa. Men yon nèg ki pa gen anyen, ki pa gen zam a la men, m mande, sa m ta mande nou se remèt leta l. Ok, remèt leta l pou yo fè sa yo sipoze fè. E m garanti nou ke gon yon jou k ap rive ke nèg yo, ok, pral tounen nan dèyè nèg sa yo, ke lè yo arete yo, lage yo, lage yo, yo pral tounen nan dèyè yo. E m garanti nou ke trè byento, nèg sa yo, sa n ap fè la kounye an, petèt ke se yo menm ki pral fè l lè yo jwenn nèg sa yo, paske yo pral bouke avè yo. Donk nou pa vle, menm jan ke nou santi nou mal lè ke yon bandi kenbe yon frè nou, yon sè nou, yo kidnape l, yo vyole l, yo tiye l, yon moun ke w konnen, yon paran, yon ami, menm lè jan sa fè nou mal la, ebyen moun sa yo, e an palan de moun ki inosan yo, ke nou ka jwenn sou chemen nou, lè nou ap kondwi operasyon nou an, lè nou tiye yo mal, ebyen se konsa ke l fè fanmi yo mal. E li vrèman di lè ke yon moun, se yon senp sitwayen li ye, pou l mouri konsa, li pa bon. Donk, fò nou evite dezòd nan sa ke n ap fè a, fò nou fè l avèk lòd, fò nou fè l avèk disiplin. Mwen di nou nan tout sosyete nòmal kote ke gen lwa, ok, nòmalman, lè w kenbe yon nèg konsa, nan vijilans ke n ap mennen, lè w jwenn yon nèg konsa, se lapolis pou ta bay li. Men kounye a, se pa mwen k pral di nou, ok, lè nou jwenn yo bay lapolis, non, m p ap di yo, paske nou menm lè yo kenbe nou, yo konn sa yo fè avè nou, donk m pa konnen. M pa konnen, mwen m sipòte operasyon an, m sipòte l. Men, pa nan tout sans, pa nan dezòd, fò nou fè l avèk lòd. Fò nou fè l avèk lòd. Paske si demen maten la, nou ta jwenn yon ti fanmi nou ke yo ta kenbe yo tiye nan yon katye paske l t ap pase lòd bagay, sa ap fè nou mal. Men se menm jan tou, lè nou jwenn yon inosan nan lari a, nou tiye l, li fè fanmi l mal, li pa bon. Donk, nan sans sa a, m ap sipliye nou, prete atansyon a sa n ap fè. Nou jwenn yon moun ki pa gen zam sou li, pa mete manchèt sou li, mezanmi. Li pa gen zam sou li, li pa kab defann, li pa kab fè nou mal. M pa di ke l pa t konn fè mal, non. Men, se dout, depi gen dout, ou pa kab fè sa. Si w konnen yon nèg, pou w si, nèg sa a te fè w abi, ou konn nèg sa a te konn gen zam, jou w bare avè l la, e pa jou pa l la, li pa gen zam lan nan men l, li pa ka fè anyen, ou deside fè yon bagay avè l la, m pa gen anyen pou m di. Ou konprann? Se yon kont ke w ap, e kòman yo di sa kounye a, w ap regle kounye a. Paske nèg sa a te gen bagay li l te fè avè w, donk m pa konnen sa w fè l, sa se ou menm avè l. Men evite, evite a tou pri fè inosan pase anba manchèt pou anyen. M ap sipliye nou an gras. Fè l. Ankò, m ap di nou menm ki nan lari a, nou menm k ap batay pou chanjman, nou menm k ap batay pou yon demen miyò a, sa sèlman m ka di nou se kouraj, e konnen ke m avè nou. Mwen sipòte nou. Kouraj. E pran anpil pridans, paske nenpòt bagay ka rive nou deyò a, nou vilnerab, nenpòt bagay ka rive nou. Men jan m di nou an, si se pa nou menm ki fè l, nan pwen moun k ap vin fè l pou nou. Paske yo gen lontan y ap pase n nan tenten. Donk li lè, li tan pou gen yon van chanjman ki soufle. Li lè, li tan pou nou kapab rete lakay nou, pou se pa nan tant, pou se pa nan sant nou pral viv, pou rat ap pase sou nou, pou nou pa gen kote pou n benyen, nou pa ka manje, non. Mwen menm, pèsonèlman, m pa t ap fè l. Yon nèg pou ta vin mete m deyò lakay mwen, m pral dòmi nan lari, ou te mèt tou tiye m, m pa t ap fè l. Donk mwen ka konprann nou. Mwen avè nou. Ok? Donk, kouraj frè m yo.